Bon, nou salye tout moun, depi w tande vwa sa ou deja konnen ke se Obenson Trading ki rantre lakay ou. Jodi a nou vini avèk yon ribrik enfòmasyon sou kesyon vwayaj nan peyi Brezil. E se si, avan menm ke nou kòmanse yon ansanm denfòmasyon, ou menm ki poko abòne kanal lan, ki poko klike sou ti klòch la, antre sou telefòn ou oubyen sou dispozitif wap gade videyo an, klike sou ti klòch la epi pataje l. Paske chak fwa pataje l, pa egzanp, jounen jodi a si m gen 50 abòne, si chak grenn abòne sa yo ka fè m jwenn 10 abòne, m ba w garanti m ap gen 500 abòne. Lè sa m ap gen plis kouraj, plis volonte pou m fè travay la, pou m fè rechèch lan, pou n fè, pou n pote enfòmasyon an ba ou lakay ou nan zòrèy ou. Ok? Enfòmasyon an se kisa li? Anpil moun ap di èske Copa Airlines ap reprann vòl vi avèk dosye kowonaviris lan k ap fè anpil ravaj nan mond lan, espesyalman nan peyi Brezil. Èske Brezil ap kontinye resevwa Ayisyen? Èske moun ki te gen viza pou Georgetown, pou Brezil, ap toujou ka rantre Brezil? Èske moun ki pou t ap pase pa Georgetown yo ap ankò yon fwa kapab pase pa Georgetown pou rantre Brezil? Se ansanm de enfòmasyon sa yo ke nou ap pote pou ou nan ti moman. Ok? E n ap di w tou, ou menm ki poko abòne kanal la mezanmi, pwofite fè l, pwofite fè l paske enfòmasyon yo ap itil mwen, y ap itil ou, y ap itil yon lòt. Ok? Chak fwa w abòne kanal la, ou jwenn yon videyo ki enpòtan pou ou, ou gade l epi ou pataje l, ou itil tèt ou, ou itil yon lòt. E se si mwen remèsye w deja, ou menm ki deja abòne, mwen remèsye w pou sipò w, pou love la. E ou menm tou ki poko fè sa, m espere ou pral fè sa nan moman sa yo la. E ou menm ki gen yon zanmi w, ou jije li nesesè pou ta fè l tande enfòmasyon yo, n ap mande w tou ede n pataje videyo yo, ede n fè moun like paj lan, fè moun kòmsi still kontinye, m te ka di, kite ti like lan pou nou nan kanal la, paske sa yo tou yo konte anpil, ok, aleng de vizyalizasyon an, yo menm tou yo konte anpil. Se sa k fè m konte sou apui ou menm ki gentan yon abòne m, e mwen ap travay de jou an jou pi plis pou ke mwen fè le maximum ki depann de mwen, pou ke nou pote yon ansanm de enfòmasyon ke nou konnen k ap itil ou. Jan n te di an, pami tout konpayi ayeryèn ki te di ke y ap reprann vòl, pami yo Copa Airlines et autres, malerezman, Copa Airlines pa t gen chans reprann vòl. Poukisa? Lè yon konpayi ayeryèn di l ap vole, oubyen l ap fè vòl li, oubyen l ap opere vòl, jan n te ka di nan tèm teknik lan, vòl la li pa depann tipikman de konpayi ayeryèn nan. Vòl la depann de konpayi ayeryèn nan e tou de otorite etatik yo. Pa egzanp, ann pran le ka peyi Brezil. Peyi Brezil aktyèlman nan sitiyasyon de kowonaviris ki vrèman kritik, vrèman kawotik. L ap difisil pou otorite etatik yo aksepte yon vòl, m te ka di, m te ka di nasyonal ou entènasyonal, dirèman, se paske vòl nasyonal yo, di pwen de vi kapital, yo fèt. Lè m di w di pwen de vi kapital, paske Brezil se yon eta federal, sa vle di li kouwone avèk yon plizyè lòt eta. Chak eta yo gen yon kapital, sa vle di aktyèlman, malgre kowonaviris lan, tout tan yo an kè menm, Brezil, ou te gen dwa toujou vwayaje de yon kapital a yon lòt. Men si w pral nan yon vil pwovens, li t ap difisil, pa t ap gen vòl. Enben, enfòmasyon se kisa li ye? Èske se vre Copa Airlines gen vòl? Wi, Copa Airlines gen vòl ki ap ouvri apati le 20. Pa kont, vòl sa a, se yon vòl d'emergency de Panama, ok? Se de Panama a Miami. Se pa vòl k ap sòti Ayiti ni Repiblik Dominikèn. Ok? Kounye a, èske vòl lan, vòl Copa Airlines lan li planifye pou le 20 jen sa la a? Li planifye pou le 20 jen. Pa gen anyen ki di w le 20 jen, posibilite yo ap ankò egziste pou Copa Airlines fè vòl la. Ok? Pou moun Georgetown yo, èske moun ap ka toujou pase Georgetown pou antre Brezil? Ankò yon fwa yon bòn nouvèl, m ap di w wi. Paske dènyèman nou t ap pale avèk kèlke zanmi ke n gen nan zòn nan. Okontrè moun yo, yo menm, franchman, yon ayewopò, ou konnen ayewopò a lè gen moun vwayaje, se yon espas tou ki brase kòb, se yon espas ki rantre lajan. Sa vle di, nou te gen yon ansanm de zanmi ke nou t ap pale, but yo te di n okontrè moun yo pa ka tann. Yo pa ka tann pou bagay yo ouvè. Yon moun ki Ayiti, ou t ap, ou te prevwa pase pa Georgetown, swa tikè ou te gentan achte, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen. Ou pa bezwen kòmsi mete tèt ou nan sitiyasyon konplike pou panse ou p ap ka pati. Wi w ap ka pati. W ap tou senpleman rantre an kontak avèk ajans ke ou t achte tikè a pou fè remake vòl la pou ou. E se si nou gon sèvis ke n bay tou. Sèvis ke n bay aktyèlman se konsiltasyon an biyè davyon. Konsiltasyon an biyè davyon kisa l ye? Pa egzanp, m gen dwa achte yon biyè davyon epi m chwazi chanje vòl la. Pou m chanje vòl la, m p ap ka fè l, ou p ap ka fè l pou kont ou. Nou menm, nou sanse bay sèvis sa tou nan Robenson Trading, paske nou se yon, franchman, nou se yon platfòm, se yon pwojè de biznis, jan n toujou di an, ki gen yon ansanm de bagay l ap antreprann nan domèn vwayaj. Ok, nou fè konsiltasyon sa, e se si lè moun nan bezwen remake vòl, nou ka remake vòl la pou li san l pa peye yon goud. Ok, si l prevwa chanje tret yo tou, lè m di w chanje tret yo a, pa egzanp, yon moun ki te fè yon pakou de m te ka di Repiblik Dominikèn, Sirinam, Sirinam pou antre Brezil, moun nan chwazi fè Repiblik Dominikèn, Panama, Panama, Georgetown, posibilite sa a egziste tou, ok. Sa vle di nou menm nou kapab tou pèsonèlman ede moun sa yo. Sa vle di enfòmasyon an se te sa, m panse ke gen yon ansanm dot enfòmasyon ke n ap kontinye chèche e verifye tou, paske toutotan ke n jwenn yon enfòmasyon l pa verifye, nou pa sipoze lage l. Sa vle di m espere ke nan yon pwochen video, m panse ke n ap pote yon ansanm denfòmasyon pou ou, an kesyon vwayaj an espesyal, pou n konnen si tout mizannèv yo ap fèt pou le 27 jen, gen vòl Copa yo jan yo ta sipoze fèt, oubyen si y ap tann 7 jiyè, kòm gen de rimè, oubyen paske men menm mwen lè m rantre sou sistèm Copa Airlines lan, Copa Airlines pa ban m yon dat fiks, ok, li pa ban m yon dat fiks vi avèk kowonaviris lan. Li di m ke vòl yo ta sipoze, ok, ta sipoze. Li di tout vòl li sispann e yo ta sipoze retounen apati le 26 jwen. Sa vle di le 20 jwen ap gen vòl Panama ki ap fè Panama epi Miami, sa vle di de Panama a Etazini. Epi lòt aktivite ke Copa Airlines genyen kòmsi pou fè Ayiti, pou fè Repiblik Dominikèn, pou fè Georgetown, pou fè Brezil, pou fè Boa Vista e ot, vòl sa yo ta sipoze reprann apati de 26 jwen 2020. Sa vle di sa, jiska dat li rete yon pwovizyon si tout bagay rete anfòm. Kòm n te ka di ceteris paribus. Mèsi an efè ke w te chwazi pèdi yon ti tan gade videyo a. M espere ke ou menm w ap pataje enfòmasyon an, fè l rive bay yon zanmi w, di l li pa bezwen enkyete l, l ap still kapab vini Brezil, pa enkyete l, pa fè tèt cho. Mèsi anpil, m espere ou menm ki poko abòne nan kanal la mezanmi, pa bliye abòne nan kanal la epi tou kite ti like lan pou nou. Mèsi. Ale, valeu, tchaw tchaw.